nou depoze pikèt nou devan. Se chak mèkredi n ap kanpe la pou n vin denonse vòlè, malfektè, gang yo. Anpil manifestasyon fèt anndan peyi sa a. S on batay. Paske an Ayiti, lè ke ou kanpe pou fè yon revòlt, pou revòlte, pou sa k pa fè w plezi, pou sa k pa fè w dibyen, nou menm jounen jodi a yo pa tande vwa nou. Tout tan w pa brile, tout tan w pa kraze, tout tan w pa fè dè manifestasyon, yo pa ba l enpòtans. Men jounen jodi a, vrèman, peyi nou an vrèman, gen anpil manifestasyon k fèt, men jounen jodi a, nou menm, nou pran yon lòt inisyativ jounen jodi a. Paske batay n ap fè a la, nou pa fè l pou gwo palto vin ofri nou oubyen pou gwo palto vin pran batay la nan men nou. Se nou menm jèn nan peyi a ki gen madanm, ki gen pitit, ki pral lekòl, ki gen kay ki pou peye. Jounen jodi a, nou kanpe nou di se twòp atò. Se twòp atò. Nou pa gen pèsòn moun ki pral kanpe, ni politisyen ki pral kanpe, ki pral rele n akote, ki pral pran batay la nan men nou. Jounen jodi a, se nou menm jèn k ap soufri, ki grangou, ki pa ka travay, jounen jodi a, ki kanpe, k ap denonse tout, tout, tout òganizasyon. Se di ke yo pa ban nou valè. Nou menm, nou pa Ayisyen. Nou genlè pa Ayisyen. Se moun ki gen gwo milyon ki ka ap rete anndan Lona. Se Bidyo, se Maxène, se Brandt, se yo k ap rete. E nou mande tou, fòk yo fè odit anndan bwat la. Mèsi. Nou pa sou jèn ak jèn. Prezans mwen la vle di yon choz ki osi senp ke sa ke l ye. Jodi a tout moun rekonèt atè a, nou reprezante 65 pousan de la popilasyon ayisyèn. Etanke jèn, lè nou wè nèg yo pran nou, yo pyetine nou, nèg yo fè nou sèvi tanbou, nèg yo netwaye lakay nou. Ebyen, Nèg yo te itilize nou, yo te fè nou rekonèt ke barikad la, se te avni nou. Lè nou ap byen analize avni ke nèg yo ap pale de li a, si barikad la se te avni nou vreman, se t ap madanm yo, se t ap pitit yo, se yo k t ap dèyè barikad la. Ebyen, lè nou wè nou pi fò, nou pi pwisan, Rezon sa pèmèt ke nou mye estriktire nou nan 10 depatman e poukwa pa nan 11 depatman ki se la dyaspora. Nou pral voye yon gwo flèch la. Menm jan ou wè nèg yo ap pran ti monè nan men ti machann yo pou yo anrichi nèg k ap prete 3 a 400 milyon alòske ona te gon prè ti machann sa stope wi. Sa stope! Kounya ona gon prè. Depite, senatè, elatriye. Nèg ki ka resevwa dè milyon e ke ti machann yo, yo pa ka resevwa dè milyon, alòske se menm kòb ti machann sa yo ki anndan k ap bay nèg yo konbyen milyon met nan men yo. Alòske milyon nèg yo pran yo, yo pa janm ranbouse ona. Ti machann ki te konn gen prè yo, yo toujou ap ranbouse ona, men kounye a yo stope l. N ap mande ona. Ka gen ona edikasyon osi. Ka gen ona jèn tou. Menm jan nèg yo di ona ti machann, poukisa n pa ka gen ona geto? Pandan n pwisan. Jodi a, nèg yo pran nou, yo echwe nou. Nou di non, nou pa ka echwe, paske n se fòs. Jenès la se espwa demen. Jenès la se espwa demen. Qu'il pleuve, qu'il tonne, n ap asime responsabilite nou. E n pral di nèg yo sa klè la. Nou pral di yo sa klè. Nou gon pakèt vyeya ki anndan bwat leta yo. N ap mande fòk yo bay moun sa yo pansyon pou ka gen espas pou jèn yo emèje. Jodi a lè w wè nèg ki gen 50, 60 an, ou wè jenès nou reflete nan vizaj nèg sa yo. Vyeyès nèg yo reflete nan vizaj nou menm ki la a. Gade yon pakèt jèn, gade, gade yo la, lè w wè yo, ou panse yo gen 40 an, ou panse yo gen 50 an. Non, se lamizè, se lamizè, se lapovrete ki rann yo konsa. Alòske nou gen fouk nan kabwòch nou. Nou ka emèje, nou ka mete sa n gen nan lespri nou an evidans. Nèg yo pa bay opòtinite pou nou emèje. Mare vant mwen, m pa ka sipòte ankò. Mare vant mwen, m pa ka sipòte ankò. Mare vant mwen, m pa ka sipòte. PSEC, Plateforme des combattants emblématiques pour le changement. Jounen jodi a, rezon ki fè nou la, n ap mande fòk ti granmoun ki anndan ona yo, fòk yo jwenn pansyon pou jèn yo ka entegre. Paske 90 pousan jèn ki anndan peyi a, se gang yo kite pou yo. Yo nèg yo voye n al jwenn Izo, nèg yo voye n al jwenn 4 lanmò 100 jou. Nou menm, Nou menm PSEC, nou di n atè a, nou sou sòl la. Chak mèkredi, n ap nan tout bwat leta yo pou n mande entegrasyon lajenès yo. Paske se pa depite, senatè, e boujwa santi yo. Nou bezwen nou menm. Nou bezwen pou jèn yo, pou jèn yo entegre. Fòk ti machann yo gen aksè a prete kòb. Fòk polisye, ajan sekirite yo gen aksè a prete kòb. Se pa depite vòlè, se pa senatè vòlè, se pa boujwa santi a pèt, a kramez ki pou gen aksè a prete kòb. Fòk jèn yo, majorite jèn yo fòk gen aksè a prete kòb. Peyizan yo, fòk gen ona andikape, fòk gen ona ti machann. Nou vini avèk ona pou di aba koripsyon. Paske lè nou konnen gen yon ansanm de koripsyon k ap fèt anndan ona, pa egzanp, direktè jeneral la te di a bouch li, gen prè de 700 chèf mò anndan ona. Men jodi a, n ap mande esplikasyon, kiyès ki t ap touche nan chèf mò sa yo? E jodi a, lè nou konnen gen yon ansanm de ti granmoun ki anndan ona, ki rive nan swasantèn pou yo pran retrèt yo, malgre sa yo rete nan manmèl la, kontinye ap souse. E jodi a n ap mande, fòk se pa tout tan se palmantè, se minis, se de wo grade, de sekretè deta ki jwenn kòb prete nan anndan ona. E gon lòt bagay n ap denonse a wot entelijib vwa. E gon ansanm ansyen palmantè, ansyen minis, ansyen wo fonksyonè nan leta a ki te prete kòb anndan ona, enben nan konfyolo ansanm avèk direktè jeneral la Jean Jean Baptiste, y ap bay gwo kòb pou yo kapab siprime non yo anndan sistèm ona a pou ke yo pa dwe ankò. Se poutèt sa nou menm anndan PSEC, nou menm anndan MEFO, ansanm òganizasyon ki la yo, nou vin plante pikèt nou devan ona a pou n di Kou Siperyè dè Kont, ULCC, poukwa pa menm on FIM endepandan pou vin mennen yon odit jeneral anndan ona pou stope avèk vàn koripsyon sa a k ap fèt anndan ona a. Mèsi laprès. M ap salye, se pou n vin denonse gratji k ap fèt anndan ona. Paske n ap mande prese prese pou yo vin fè odit sou bwat sa ki rele ona. Kòman w ta vle konnen gen ona dyaspora, pa ka gen ona peyizan? Poukisa gen ona dyaspora, pa ka gen ona ti machann yo? Poukisa gen ona dyaspora, pa ka gen ona chofè yo? Poukisa gen ona dyaspora, pa ka gen ona chofè, chomè yo? Nou menm, n ap mande odit anndan ona. DG James t ap batay ansanm avèk sendika anndan ona pou 700 chèk mò. 700 chèk mò sa yo, poukisa se pa ti machann yo, etidyan yo, chomè yo, yo ranplase pa 700 chèk mò sa yo? Olye yo ranplase yo pa 700 chèk mò sa yo, yo pran 700 chèk mò sa yo, y al fè krèy avè l. Yo pran kòb sa yo, y ap voye bay bandi. Nou menm ki chomè, nou pa janm ka jwenn anyen. Kòman fè etidyan yo pa ka jwenn prè anndan ona? Kòman fè peyizan yo, yo pa gen dwa pou yo jwenn prè anndan ona?